M ap di bonswa avèk tout fanatik Black Pierre yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Mezanmi, èske nou te pase yon bon jou? Paske m pa t janm lage anyen, m pa t janm lage videyo, se pa t fòt mwen, m te gen yon ti pwoblèm. Men jounen jodi a, m antre lakay nou avèk yon gwo plezi, avèk yon gwo jwa pou m di nou mèsi avèk ou menm ki pa t janm depasyante avèk chanèl sa, ki toujou kite yon abòne, ki toujou kite yon like, m ap di nou mèsi bokou paske n ap ede m fè travay sa. M pa konn kòman pou m ta di nou mèsi, m ap di nou yon mil mèsi a tout fanatik Black Pierre yo. Mezanmi nou trè prese, nou pap kanpe, kote nou aprann konnen se pwoblèm ensekirite ki toujou ap vale tèren nan peyi Dayiti, kote nou aprann konnen gen yon depòte ki tap viv Ozetazini li menm, kote leta ameriken te met men sou misye, yo te depòte misye, misye se Carl Henry. Carl Henry nou konnen li menm se yon gwo chèf bandi ki te nan bif avèk ti mesye 400 mawozo yo. Men nèg sa yo, yo menm, daprè yo menm, yo konnen se yo ki Bondye latè. Pou yo menm, lanmò pa rejistre menm menm ditou pou yo. Men se konsa, mezanmi, mechan ap kontre kare mechan, kote nou aprann konnen li menm Carl Henry li menm ti mesye 400 mawozo yo te arive fizye misye, te arive bay misye anpil bal nan Kwadèboukè kote misye li menm li te pèdi lavi li, mesye 400 mawozo yo te mete pou misye. Men, nou konnen mesye sa yo te toujou nan bif yo menm, paske se mechan k ap kontre kare mechan. Kote nou aprann konnen la, semèn pase a mwen t ap gade Lanmò 100 jou li menm ki te mete popilasyon an sou liy, kote l t ap separe manje bay popilasyon an, kote nèg yo te deklare yon moun ki pa gen kat, o ou p ap jwenn manje, pa fè dezòd, pa fè dezòd. Men m ap poze tèt mwen kesyon mezanmi, kote nèg sa yo jwenn manje sa yo? Hein, kote nèg sa yo jwenn manje sa yo? Èske nèg sa, kisa nèg yo ye? Èske nèg yo son chèf de la repiblik? Èske nèg yo se yon senatè? Èske nèg sa yo se yon depite? Èske nèg sa yo se yon minis? Mezanmi pou nèg sa ap separe manje, hein, kòm nan lòt peyi bandi pa sou moun konsa, nèg yo ap fè videyo, lemond antye ap gade nèg yo mezanmi. Kote sa prale mezanmi? Hein, pou nèg la ap fè videyo, ap mete popilasyon an sou liy pou l ap ba yo manje, pou l ap ba yo yon seri de bagay. Hein, chèf leta peyi a pa di anyen. Hein, e nèg yo gen bwa dèyè bannann yo, lè w tande yo fè sa konsa, se pa yo menm ki fè sa vre, paske nèg yo gen gwo boujwa k ap ba yo bagay sa yo. Kote nèg sa yo jwenn gwo zam, ap gen kontrenè manje pou ap separe manje? E san nèg yo pa yon senatè de la repiblik, san yo pa yon depite, yo pa yon majistra. Sa se gwo dezòd li ye anndan yon peyi. Se konsa pwoblèm peyi Dayiti ye la mezanmi. Mezanmi nou konnen kote prezidan Jovenel li menm li te pèdi lavi li, men gen anpil nèg nan opozisyon yo t ap di w se prezidan Jovenel ki te pwoblèm peyi Dayiti, ebyen se kounya nou pral gade kote nou menm pèp ayisyen nou pa gen tèt ansanm, kote nou menm pèp ayisyen n ap manje youn. Nou pa kapab met tèt nou ansanm, mezanmi n ap gade nou konferans kote nèg yo ap kraze tab, len ap tire kout chèz sou lòt, poukisa se menm opozisyon an? Anben sa sa vle di mezanmi? Ki lò tèt ansanm nan ap vini mezanmi? Bon nou te di se te prezidan Jovenel ki te pwoblèm nan, nou te met tèt nou ansanm, nou manje l, nou detwi l, anben poukisa dat sa nou pa ka jwenn yon moun pou nou chwazi? Kòmsi yo mete yon premyè minis, kote y ap voye anpil popo sou premyè minis la, kote premyè minis la achte machin ba André Michel, di ke pou André Michel pa pale nan yon seri de kesyon. Men si sa ta vre, sa se yon dezòd li ye, paske premye minis la, si yo ta voye yon lajan, jan peyi a nan pwoblèm la, jan Okay nan pwoblèm la, m pa ta kwè pou ta pran lajan sa pou ta achte l ba yon machin dènyerès modèl ba André Michel ki gentan gen kòb, kote w lage pèp la li menm nan yon soufrans, kote w lage pèp la li menm nan yon grangou pou ta pran machin, pou ta pran kòb pèp la, kòb popilasyon ayisyèn nan. pou ta achte machin bay André Michel pou l pa pale yon seri de kesyon. Ebyen, sa y ap di a, èske se vre? Èske se vre? M pa ta panse sa te ka fèt nan la repiblik konsa. Li pa bon. Kilè n ap rale yon souf? Kilè malere ap rale yon souf? Kilè pitit sòyèt yo ap rale yon souf? Kote moun sa yo anba tant la? E gen moun ki pa konn kilè y ap soti anba tant la. Gen moun tou ki poko janm ka jwenn medikaman, genyen ki poko janm ka pran swen paske yo poko janm ka rive sou yo, mezanmi. Se konsa bagay yo ye. Se tèt ansanm pou nou mete. Se pa viv chen manje lòt, mezanmi. Nou te di se prezidan Jovenel ki te pwoblèm nan, ebyen kounye a la pou n ap goumen antre nou menm, OPL ap goumen avèk pitit Desalin, e di m non, e Lespwa ap goumen, Fanmi Lavalas ap goumen, kounye a nou pa ka met tèt nou ansanm pou nou chwazi yon moun, pou nou voye yon moun, e nou t ap di se prezidan Jovenel ki te pwoblèm peyi Dayiti. Se pa janm vre mezanmi. Kilè n ap met tèt nou ansanm? Kilè n ap met tèt nou ansanm? Depi lè sa a, m panse nou t ap jwenn yon moun pou nou te mete, pou nou te òganize eleksyon nan peyi Dayiti. Nou mete yon minis, nou di minis la pa bon. Kounye a n ap voye popo sou minis la. Men, kote sa prale? Kot peyi sa prale? Di m byen. Semèn pase a nou t ap gade chèf gang Izo li menm kote li t ap fè videyo, manje, lwil, sik, yon pakèt bagay, misye t ap voye yon kamyon manje nan Okay pou tout moun ki te viktim yo nan tranblemanndetè a. Kote nou t ap gade misye li menm, chèf gang Babekyou li menm ki t ap voye yon pakèt èd nan zòn Okay. Mezanmi, nèg sa yo gen pouvwa nan men yo vre. Nèg sa yo gen nan men yo vre mezanmi. Paske kounya la, mwen m poko janm wè aksyon sa pou bandi sou moun konsa. Kot nèg sa yo jwenn manje sa yo? Kote yo jwenn yo? Èske se pa menm konbinezon nèg sa yo toujou? Èske se pa menm konbinezon mesye boujwa sa yo toujou k ap mete nan men nèg sa yo pou fè yon seri de bagay, k ap mete nan men nèg sa yo pou fè yon seri de pwopo? Kote chèf gang Izo li menm ap fè videyo, kamyon manje, men tèl manje ke m ap voye nan tèl zòn. Sa sa vle di? Sa sa vle di? Ebyen se konsa bagay yo ye mezanmi, se konsa pwoblèm nan ye, anpe ap soufri, anpe menm pa ka manje, anpe al lekòl, yo pa ka jwenn djòb, e chèf bandi a li menm li gen relasyon nan men l, li gon seri de bagay nan men l, ou pa konn kote nèg sa yo jwenn yo. Èske peyi nou ap janm rale yon souf? Nou wè nan kisa nou ye jounen jodi a? Pou tranblemanndetè pase Okay, wi m dakò sa se yon bèl jès li ye. Sa se yon bèl jès pase tout moun Okay, tout nan nesesite, tout bezwen, men se pa konsa. Wòl bandi sa ap jwe nan peyi Dayiti a, se wòl yon senatè, se wòl yon minis, se wòl yon depite. Bandi pa konn sou moun konsa. Ap fè videyo, se sèl nan peyi Dayiti m wè ki konsa. Men kòmsi nèg yo se pa konsa yo ye, nèg yo gen bwa dèyè bannann yo pou yo fè yon seri de bagay. Se pa konsa. Tankou nèg sa yo ki gen kamyon manje sa, kote nèg yo jwenn manje? Nèg yo pa gen pwodui alimantè. Nèg yo pa gen yon seri de bagay nan men yo. Sa vle di, chak nèg sa yo ou wè la, tout gen yon klasman boujwa. Tout ap travay pou yon klasman boujwa. Gen k ap travay pou Mez, gen k ap travay pou Brandt, gen k ap travay pou Akra. Se konsa bagay yo ye, mezanmi. Gen k ap travay pou Mez, gen k ap travay pou Brandt, gen k ap travay pou Akra. E gen k ap travay pou senatè, gen k ap travay pou kèk depite. Se konsa bagay yo ye. Mezanmi, nou konnen peyi Dayiti se konsa l ye. Mezanmi, kilè n ap rale yon souf nan peyi Dayiti? Jan m wè pwoblèm sa a ye a, e pou jiskaprezan, yo poko ka jwenn yon moun konsekan toujou ki pou òganize eleksyon. Èske peyi sa a tou, malgre m pa ka di sa, paske jan peyi Dayiti ye la, èske ap gen yon eleksyon vre nan peyi Dayiti? Yon peyi ensekirite, yon peyi izole, èske ap gen yon eleksyon vre nan peyi Dayiti? Paske pou eleksyon òganize nan yon peyi, fò peyi a an sekirite. Men si pa, si, bon, prezidan an mouri, toujou gen kidnapin k ap fèt. Toujou gen dezòd k ap fèt. Hein? Ki lè pwoblèm sa ap fini nan peyi a la? Ki lè n ap jwenn yon solisyon nan peyi a la? Se kounye a la pou tout pèp ayisyen ta met tèt yo ansanm pou n ta retire Ayiti nan sa l ye la. Men jounen jodi a nou wè pa gen anyen k ap regle nan peyi Dayiti paske tout moun ap naje pou tèt yo, tout moun ap pran ti pil pa yo, se konsa yo fè l nan peyi Dayiti kounye a la jounen jodi a. Pa gon on leta ki konsekan k ap dirije nan peyi Dayiti, paske tout se ti visye, tout se ti vòlè, tout ap plen pil yo, bay pitit yo viza al etidye aletranje, epi pèp ayisyen an toujou ap manje nan fatra, yo toujou ap manje nan plat plastik sal, men yo pa janm ka wè pwoblèm pèp la, yo pa janm ka wè mizè pèp la ap pase. Depi gen eleksyon, yo pote tèt yo nan eleksyon, epi lè yo fin bon, yo bliye ki diskou yo te fè avèk pèp ayisyen an. Yo bliye kisa yo te di pèp ayisyen an. Paske se bon moun nan bezwen bon. Depi l bon, m pa konn afè w ankò. Depi nèg la bon, y a degaje yo jan yo konnen. Se sa k fè gen anpil bandi ki arive manyen zam. Paske nèg la pral nan eleksyon, li di bandi a monchè, an nou avè m. Li di moun nan, ann avè m non. Epi lè m fin bon, m a ba w djòb, m a regle afè w. Epi sa w tande a tou, moun nan bliye kisa l te di lòt la. Enben, definitivman, gen anpil moun k ap manyen zam, mezanmi, nan peyi Dayiti. Se pa manyen ke moun nan ta manyen zam nan vre. Se pa yon santiman. E li, se pa santiman moun nan pa genyen. Men si w ap bay moun nan manti. Anben se la m ap kite mwen prale nou, m ap mande pou nou vin abòne. Ok, babay, mèsi, a la pwochèn.